An anglè, kòman w ka di 3 vokabilè sa yo? Avèg, chòv, andikape. Gade videyo a jiska lafen, like paj la, abòne epi pataje l avèk lòt zanmi w k ap aprann. Pa bliye sèl fason w kapab sipòte se lè w abòne, ou like epi ou pataje. Let's go! Pou di avèg an anglè w ap di. Blind. Blind. Si m ta vle di fraz sa an anglè, Jan se yon avèg, m ap di. Jean is a blind. Jean is a blind. Byen rapid, ann pwofite gade kòman w ka di chòv an anglè, lè w gen lè w manke yon ti moso cheve nan mitan tèt ou. An pasan, m ap tou bigòp tout nèg tèt chòv parèy mwen yo. Pou di chòv an anglè, w ap di. Bald. Bald. Si m ta vle di an anglè, l ap vin chòv, m ap di. He's going bald. He's going bald. Pou n fini a videyo a, ann al gade kòman w kapab di andikape an anglè guys. Pa bliye kite good job si w te renmen videyo a. Pou di andikape, w ap di. Disabled. Disabled.